Staff yo, nou wè gen gwo travay k ap fèt. E kilè beton ap koule jis pou evite nou anvayi anba dlo? E dirèkteman se pa beton, se tòl n ap mete sou li. Tòl, tòl. Paske batiman an se yon batiman ki mwen menm mwen fè li. Li ka resevwa 3 plant. Sa vle di, m sou wè nou fè kaymach la se pou nou enpeche dlo lapli. Men se pa pou definitivman. Donk nou fè li pou enpeche dlo lapli. Men se sa fè nou pa al mete beton sou li. Ofiyamezi nou ta jwenn dyaspora ki di men sa yo vle fè. Epi gen leta ayisyen tou. Paske nou pa ka mete tout bagay sou do dyaspora, dyaspora, dyaspora. Donk kay la an mezi pou resevwa 3 plant. Lè w pale de 3 plant, kisa w vle di pa la? 3 etaj. 3 etaj. Ya. Donk sa vle di, n ap kouvri mach yo. Men sa w wè fè la, se tout mach yo ta dwe genyen. Men nou pa t gen sifizamman kòb. Se yon moun, se yon dam ki te ban nou 300 dola. Ebyen pou nou te fè sa. N achte blòk, n achte sab, n achte siman pou fè sa. Ou konprann? Donk n ap kontinye an atandan ke nou jwenn lòt mwayen, n ap avanse ti pa ti pa. N ap avanse ti pa. Ou konprann? Avanse ti pa. Men sèlman mwen, sa ki enpòtan pou mwen la, si w wè m kanpe anfas ou la, antanke ajan BSAP, antanke yon moun ki te pèdi tan l te aprann metye pou m konstwi pòs BSAP la, jounen jodi a, nou goumen nou fè yon kanal, nou batay nou fè yon kanal. E se sa k fè, mwen te gen yon dyaspora ki di m, diri yo mete KPK sou sak yo, se pa KPK pou yo ta mete. Se BSAP yo te mete anwo yo. Sa se yon dyaspora ki konprann sa y di a. E mwen, m rejwenn mwen nan sa y di a paske, finalman, nou menm BSAP nou te sou kanal la depi anvan kanal te konnen si kanal ta egziste la. Lè kanal la vin parèt sou nou, nou anbrase kanal la, nou pa t menm panse si se sa k t ap fèt. E se si vrèman, lè Dominiken te vin ofri nou kòb nan aswè, pou nou te kite la, pou kanal la pa t egziste, nou te di non, nou p ap pran kòb. Sa vle di nou gen Dominiken ki te vin ofri nou kòb pou nou soti sou kanal la. Lè kanal la, pou yo wè moun yo kòmanse vin pete kanal la, yo vin ofri nou kòb nan aswè. Paske nou toujou la jiskaprezan, nou la chak jou, tout lannwit, tout lajounen. Yo ofri nou kòb pou nou kite kanal la. Yo ofri nou opòtinite. Yo di nou si nou pa vle kòb, y ap rantre nou lame pa yo a. Dayè nou deja chèf deja. Li fasil. Kounye a la nou vle nou rantre lame dominiken, y ap pran nou a de bwa. Men se Ayisyen nou ye. Nou p ap trayi drapo nou an. Nou p ap trayi patri a, n ap kanpe min e jis pou nou sove patri a. Sove patri a. Donk, jounen jodi a. Nou p ap pran ni kòb, ni rantre nan lame pa yo a. Yo te di nou kou nou kay viv. Yo di si yo fin ban nou kòb la, si nou ta va krent, y ap fè nou ay viv Sendomeng ak madanm nou ak pitit nou. Jiskaske pou nou pa t gen yon kanal konsa. Mezanmi, se yon bagay ki fè m tris. E daprè ou, poukisa y ap ofri nou tout bagay sa yo? Ki objektif yo? Paske yo te gentan konnen, se avèk dlo Sendomeng fè tout richès li. Yo wè sa masak vo pou yo. Men èske yo vle nou menm nou fè sa nou vle fè ak masak? Non. Enben, nou te di, nou pa bezwen lajan, nou pa vle kenn opòtinite, nou vle wè sa y ye a. Nou ba yo pawòl, nou di n ap rele reskonsab an nou manti. Nou te ka pran kòb nou, nou te ka pran opòtinite nou. Èske se byen BSAP bon? Non, BSAP pa byen. Èske BSAP ap byen manje, byen?